Savaloure, savaloure tout le monde, m saloure tout fanatik Emmanuel Salomon, fanatik Baron de Pongwe, e fanatik radyo Baron Entènasyonal. Se yon plezi, yon kè kontan pou nou retwouve ankò yon fwa e pou nou kapab pote pou ou lapawòl grandèt ke nou rele e pwovèb kreyòl pou jounen, pou jodi, jedi 11 avril 2024. Ebyen, e lapawòl grandèt la, e pran douvan pa vle di konn wout. E pran douvan pa vle di konnen chimen. Ebyen, e mon konpè makomè, pran douvan, sa pa vle di ou konnen chimen tout bon. E pran douvan pa vle di konnen chimen, se pwovèb kreyòl ke nou pote pou ou pou jodi a, jedi 11 avril 2024. E m ap mande nou yon ti sèvis. E tout moun k ap sipòte m sou paj TikTok mwen, e sou paj Emmanuel Salomon, e k ap sipòte m sou paj YouTube, sou paj ki anwo paj Facebook e kont Instagram, ebyen kouri al abòne avèk paj Radio Baron International sou TikTok, sou Facebook, sou Instagram e nou gen chanèl nou tou, ebyen e pou kapab jwenn tout rès videyo ke nou pa mete sou chèn sa, sou paj sa yo, ebyen w ap jwenn yo, yo tout ap disponib sou chèn YouTube Radio Baron International e egalman sou paj TikTok nou, paj Facebook, Instagram e egalman sou X. Alò, e n ap mande tout moun al vin sipòte nou sou Radio Baron International. Se yon kè kontan, yon plezi. Bon jedi tout moun, kenbe la pa lage.